PHTK a wi. Ok. Ki kote Ti Lapli ak gwoup li jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye yo pou materyèl sa yo? Ban m di w, m al di w yon bagay ki trè senp. Non, non, Ti Lapli, fò bat pou nou. Gade, nou pa vin fè tèlman literati avèk politik. N ap klè pou reponn kesyon yo enpe klè ak pou tout piblik, pou 10 000 moun k ap gade w la yo, k ap tande w la yo, pou yo klè, pou yo pwòp, pou yo soti eklèsi. Ann ale, ki kote Ti Lapli ak gwoup li yo anba jwenn zam ak minisyon? Kilès ki peye pou materyèl sa yo? Ban m di w bagay la byen John Morvens, fò m ba w bagay la pou tout moun tande l klè tou. Sa vle di fò m ba w reyalite peyi a, paske sa w ap di m nan la, ou konn ou gen yon enfòmasyon ki fyab, men vrèman reyalite a ou pa konnen l. Ou konprann e pa tout bagay ou konnen nan emisyon an e pa tout bagay ou konnen menn. Sa vle di ki jis fò m ba w enfòmasyon, fò m bay enfòmasyon an byen pou moun k ap tande la pou l ka tande la, l ap tande, k ap tande la bon atansyon pou l ka eseye konprann tou. Ann ale. Lè Martelly te sou, lè Martelly te sou pouvwa, li te ba, li te ba Tèt Kale yon galil, yon galil, yon galil PNH. Li te ba Krisla yon galil PNH. Li te ba Ezekyèl yon galil PNH. W ap gade Kris, si w ap gade yon foto Krisla fè a yon galil nan kou l, se lè sa Martelly te ba l, te bay galil sa yo. Tèt Kale te gen youn, e Krisla te gen youn. Anojou, galil, galil pa Tèt Kale a lan elit, lan elit lan menm la, elit la anojou la. Ou konprann? Nan ka pa ankò, Jovenel te bay, te bay Krisla yon M4, li te bay, ou konprann, Tèt Kale yon M4. Sa vle di jounen jodi a menn, se wè nou wè zam ap, se wè nou wè zam ap antre nan peyi a nou menm n achte zam, nou fè zak n achte zam. Paske ou konprann, lè w anfas yon gwoup bandi, ou konnen e prezidan k ap pouch li, ou menm, e tou nòmal tou ou menm pou w fè zak tou ou menm pou kanpe baz ou tou, pou kanpe baz ou menm pou yo pa detwi ou menm. Ki sòt de zak nou fè? Ki sa de, ki sòt de zak nou fè?